Videyo sa gen yon bèl leson ladann. Zanmi m pa ale. Rete gade l jis nan fen. E m garanti w ou pap regrèt. E apre w fin gade l pa bliye pataje, abòne, like. Demwazèl sa gen yon sè l ke yo byen anpil. Se konfidans li. Men li gen yon mennaj tou ke li renmen anpil tou. Men sanble li gen dout sou nèg la. Epi yon jou li rele sè a, li deside fè yon plan, yo monte yon plan li menm avèk sè an pou nèg la. Epi li di sè a ke l ap fè l yon konfidans. Sè a di, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Epi plan an se ke li di mennaj li a pral vin la, li gen kèk planifikasyon pou l fè avèk li. E l ap fè pòz li pral regle yon bagay, l ap vire, l ap kite yo ansanm. Epi pandan l kite yo ansanm, li di sè a pou li drage misye, epi pou l wè ki reyaksyon misye. Epi se konsa, li deplase. Epi, misye vin parèt, li salye yo, kòman nou ye? Li salye mennaj li a, li salye sè an. Epi, y ap pale. Epi pandan l pral pou pale avèk mennaj li a, epi fè kèk planifikasyon, epi kòm m te gentan di nou gon plan k monte, e se konsa sè a fè pòz li gon bagay li pral regle, epi li di moun yo l ap vini. Li kite yo ansanm, men lòt la, misye rete avèk bèlsè l, se bèlsè l. M pa kwè yo gon twòp relasyon, twòp amitye pou ta pale. Epi l rale telefòn li, l fè pòz li distrè l. E se konsa sè a di, E poukisa se telefòn ou sèl, se nan telefòn ou sèlman ou rete, m chita kote w la ou pa okipe m. Ou fè kòmsi m pa t egziste pou ou. E misye di, non, m pa gen pwoblèm avèk ou. Sa k pase nou ka pale. E se konsa manzè pral di l ke ou konnen m renmen w. Epi misye sezi, li di, bon, e tou nòmal pou w renmen m, se bòfrè w m ye. M pa wè rezon pou m ta nan yon fanmi pou yo pa renmen m. Manzè di, non, se pa jan w panse l la. Mwen renmen w. Sa vle di mwen ta renmen ou nan vi m, m ta vle posede w. Misye di, o, men ou ta vle posede m? Men w konnen Louz se mennaj mwen, sè w lan se mennaj mwen. Donk, m pa kwè l ap kontan pou l tande yon bagay konsa. E pa bliye mwen menm avè l nou pral marye mwa pwochen. Donk, m panse ou t ap fè mye pou fèmen sijè sa a. Epi se konsa l mande misye pou l anbrase l. Pandan misye ap anbrase l epi sè a vin parèt. Pale anpil mete pye. Men tout pale anpil yo, m te di nou se yon plan. Se avèk mennaj li a, se avèk Manno l ap pale anpil la, e kòmsi sè l la pa gen anyen pou l wè nan sa. Epi se konsa misye di, non, men apa m wè tout kritik ou yo, tout blam ou yo se sou mwen, e kòmsi sè w la pou ryen. Kounye a, sè a di, non, mwen pou ryen. Epi l di, o, ou pou ryen, en? Di m non, èske se bon plan? Di m se yon bon plan nou monte sou mwen la, m pa konprann. Men sa k ap pase konsa? Epi l di, epi lòt la fè pòz li di, menm si se t on plan ou. Kounye a li di l, plan ou pa. Si w te serye, ou te respekte tèt ou epi w te respekte mennaj ou, ou pa t ap janm pran nan yon ti tantasyon konsa. Misye di, alò, kòm se t on plan, nou reyisi. E mentnan, kisa n pral fè? Kounye a, li di misye, ou prale, w ap kite kay mwen. W ap kite la e w ap bliye kote m rete. E pa menm panse ou te gen yon relasyon avèk yon moun tankou m. Epi degaje w, fè m pa wè w la. Manzè min, epi se konsa pandan misye prale, lòt sè an di, Ey! Manno, tann mwen m pale w. Epi li di, ban m ale ansanm avèk ou. Epi se konsa l kòmanse blame lòt sè a pou l ap di l, Ma chérie, pa konprann ou, sa k ap pase w konsa? Hum? Ou jwenn yon nèg lwayal, yon nèg ki deside, malgre tout bèl fanm ki egziste, pou l met bag nan dwèt ou, pou l fè vi l avèk ou. Ou menm se ti plan biza sa yo w ap monte pou li? Hum, malgre w konnen se gason l ye. Antouka sè m, kòm ou pa t konn enpòtans li, mwen pral avèk li. Epi li sanble byen renmen m. Epi se konsa, lè manzè fin ale, epi demwazèl la kòmanse ap reflechi. L ap plenyen, l ap mande, O Bondye, kisa m fè, en? Hein, kisa m fè? Kisa k te pran m? Mezanmi, lavi pa mande pou w ap chèche lapè. Jis moun ki nan men w lan, depi l montre w li renmen w, li vle avanse avèk ou, nou gen pwojè, ou wè w ka rive avèk li, aksepte l. Deside w pou fè vi w avèk li. E se pa kòmsi ap chèche pou gen moun ki pafè la. Depi se nan sa ou rive, m garanti w ap toujou gen pwoblèm nan relasyon w. E menm si w ta vin rive marye avèk nèg sa, nou pap janm gen yon bon vi. Donk, ann chèche lwayote, ann pa eseye ap mete relasyon nou an kesyon, eseye poze de kesyon sou yon moun, pandan ke nou pa menm kòmsi gon reyalite vre nan sa n ap panse a. Pafwa se tèt nou n ap mete nan ilizyon. Se te zanmi nou e m ap mande nou pou n abòne ak chanèl.